natirèlman, mesye yo panse yo siperyè pa rapò a fanm yo. Sa vle di nou menm pou nou ta parèt on ti moute, li pral mande pou nou fè on pakèt efò. Donk lè m wè on fi on kote ap fè on bagay, wè lè m wè on fi polisyè, lè m wè on fi, alò lè m wè on fi kenbe on zam, lè m wè on fi ap kondwi on gwo traktè, lè m wè on fi ap fè on bagay ki pa ta sipoze fè, sa fè m plezi. Wè lè m wè on fi dèyè on kamera nan manifestasyon ap pete kouri, hey, sa, m vrèman kontan paske yo te di, toujou di fi yo, se nan sant enfimyè pou yo ale, eksetera, fè manje, eksetera. Donk, m renmen lè medam yo ap deplase dòdinè. Ya, paske nou gen dwa tou. Byen si, konsèy mwen pou tout medam yo, al lekòl, aprann yon bagay nou renmen, fè sa n ka fè, epi de jou an jou, gade moun ki bò kote nou an ki evolye nan sa n bezwen fè a deja. Paske sa w pral fè a, se pa ou menm k ap premye vini avè l, epi fè l avèk kè. Pa fè l paske li ka ba w kòb. Li ka toujou ba w kòb, men si kè w pa ladan l, w ap vrèman malere. Donk, travay pou w amelyore kalite sa w ap fè de jou an jou, epi bay tout ou menm, fè l avèk fòs, epi pasyans. Pou medam ki pa twò gen kòb yo, k ap chache kòb, kòb, yo pa fè moun kado. Menm si w se yon bèl fi, yo pa fè moun kado. Se degaje w, bat pou gen 5 goud. Lè w ap mande yon gason pou di w gen 5 goud deja, mete ba w 10 goud pou mete sou li pou fè 15 goud. Men si w pa gen anyen ditou, y ap pran w pou tèt poul, y ap pran w pou tèt van, y ap pran w pou egare. M ap tou di sa, yon biznis ka kòmanse avèk 1000 goud. M gen pou m tounen sou yon bagay konsa, paske mwen m te kòmanse yon biznis avèk 1000 goud, li te fè yon pakèt bèl wout, li ede m nan yon pakèt bagay. Nan lens fwontal n ap mete yo, si w p ap travay, ou ka diminye sou li, mete yon ti grèf pou yon ti mwens kòb epi pran nan kòb la pou fè yon lòt bagay. Autre chose, medam k ap voye ti nude ale yo, medam m ap mande nou silvouplè, m pa ka di nou pa koupe foto, pa voye foto ale. Dayè, telefòn ki nan men nou an se pa Valentin ki te ban nou l. Men m ka mande nou, fè pridan ladan l. Si nou te ka pa voye tèt nou, voye kò a sèlman li t ap pi bon. Paske jodi a, moun ki zanmi w lan, se li menm demen si li ka yon pi gwo ènmi pou ou. Ann pran egzanp Bondye avèk Lisifè, yo te bon patnè, gade jodi a kòman yo ye, yo dozado. Donk mari, mennaj, zanmi jodi a, w ap pataje sa avè l, li ka fè w mechanste avè l. Mwen menm a chak fwa m wè yon foto ap pibliye sou entènèt la, hey, sa vrèman deranje m. Donk, an nou fè pridan epi ti mesye yo, aprann respekte medam yo. Ou pa renmen yon fi, bay sa vag, pa leve men sou li. Mwen menm nan yon ti tan k ap vini la, n ap sezi wè mwen menm k ap mobilize nan lari a. Alò, pa manifestasyon, k ap mobilize medam ki bò kote m yo pou nou derasinen gason k ap leve men sou fi. Sa m vrèman pa tolere. Fi a gon lòt gason, ou pa ka sipòte sa, bay sa vag. Pran lòt. Epi sispann chache yon fanm nan yon lòt fanm. That's it. Merci beaucoup, c'est un plaisir. Mwen renmen nou anpil e m swete nou sispann joure m tou. Kòmsi moun k ap di rasta pa janm ap gad rasta la pa fouti pa lesbyèn. Konsèy mwen gen pou yo se vini avèk de sijè ki tabou, paske sosyete a bezwen sa, sitou jenès nou an fin efondre, e jenès la bezwen nou, nou menm ki se modèl pou jenès la, sa vle di nou pa ka modèl pou se zen, paske si w se modèl, si w gen yon timoun lakay ou ap grandi, si tout jounen w nan kont avèk mari w nan kay la, Timoun nan tou, pi devan se menm bagay la pral fè tou. Paske nou gen jèn k ap swiv nou ki ap vini dèyè nou. M ta renmen kòmsi nou kite pi bèl bagay pou yo, epi nou kreye plis aktivite pou jèn yo. Nou ka pa fokis sou sinema sèlman, nou ka vin avèk dè emisyon, tant d'autres choses pou jèn yo paske yo bezwen sa. Paske n ap viv nan yon peyi stresan konsa. E konsèy sa m te ka ba nou. Kouri al tande nouvo mizik Valencia m santi ke wap atire vrèman yon seri bagay ladann kap bon pou nanm ou, kap bon, kap edew avanse. Donk se konsa nou mete yon bout nan emisyon pou jodi a, mèsi a ou menm ki tap gade, men pa bliye Sofia fason nou menm kap gade la kapab sipòte emisyon an se kite yon like, kite yon kòmantè lèw fin gade emisyon an Sofia, epi tou yo kapab patajel ansanm avèk fanmiw, zanmiw, avèk pwòch ou yon fason pou kapab ede travay lan avanse. Men avan nou ale fòk nou raple w emisyon sa li menm li rive posib gras a sipò AJK On Boss Design Sofia. E Q Production li menm ki se youn nan pi gwo sponsò nou. Keida Store ki li menm ki klere pye m, donk menm si m konnen AJK On twò anlè la l pap ka klere pye a, men pye a bèl. Ya, se pa.